Maten an m ap prepare Teresa pou m ka mennen l lekòl, epi m tou pwofite ap ranje cheve a pou yo pa marande youn ak lòt, pou yo ka parèt byen bèl. Epi l di m konsa, li kontan jan m fè cheve l la, li renmen yo, e lè l rive lekòl la, l ap di kondisip li yo ke se papa l ki fè yo jan yo wè cheve l ye a. Donk se papa l ki fè yo. M p ap ban nou manti, m santi m gon lajwa k ap monte nan kè m lè l di pawòl sa a, m santi m fyè. Kote m kanpe a, m santi m nenpòt 1000 moun, tèlman m kontan, m anvayi avèk lajwa. Si nou wè m nan lari a, m ap mache, m ap ri, konnen se bagay sa a. Tèlman m kontan ke m ka ede l fè yon bagay ke natirèlman papa pa fè, epi li ka fyè pou l rive lekòl la, pou l di kondisip li yo ke se mwen menm ki fè l. Donk, se pi gwo satisfaksyon, m p ap ban nou manti, m kontan anpil. E si m te ka penyen li chak jou, m t ap fè sa, paske m wè m fè yon bagay pou li ke li kontan e li renmen l. Ok, se pi gwo satisfaksyon m. E moun ki poko abòne avèk paj la, m ap mande nou fè sa kounye a la, silvouplè, abòne pou nou kapab grandi e avanse. E moun ki poko abòne yo, abòne, like videyo a, pataje l pou nou, silvouplè. Epi moun ki t ap tann ke cheve yo t ap parèt menm jan avèk cheve Ariana, m ap fè nou konnen ke cheve Teresa avèk cheve ki nan tèt Ariana a, se de bagay diferan yo ye. Cheve Teresa natirèlman, se yon cheve ki pa founi. Se menm jan avèk cheve papa m epi cheve yon ti sè m yo ye. Yo, jeneralman, cheve sa yo bèl, yo swa, yo fen, men yo pa founi. Ok? Se defo cheve yo, yo pa founi. Donk, sa fè y ap parèt diferan. M ka konsede nou ke m fè yo twò gwo, men se volontèman ke m fè yo gwo paske m pa t ap jwenn tan pou m te fè yo piti, jan pou l ta soti pi founi an, men natirèlman cheve sa yo pa founi, men si m te fè yo pi piti, yo t ap parèt pi founi. Donk, m dakò sa avèk nou, epi n ap kontinye travay, n ap fè lòt ti modèl nou kapab, epi mèsi pou sipò nou.